Kiyès mwen ki nan tèt gwoup la k ap pran desizyon, se nèg sa yo. Akote de Izolan. Ti Djo tou. M di m pa ka konprann. M di nou pa ka yon gwoup n ap goumen pou chanjman epi n ap manje sou tab prezidan. Nou tou pwouve ke nou gen yon bòn panche. Swit a sa, vin gen yon kesyon de siyen m pa dakò. Ban m yon segonn, bro. Bro. Ustedes te pueden quedar ahí. No, está bien, está bien. Porque quédate afuera, porque todo está bien. Oye. Está bien. No, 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 no pone tu cara aquí. Está bien, está bien. Tú te puedes ir abajo, está bien. Bro. Tú puedes bajar. Sí, sí, sí. Sí, está bien, está bien. Está bien, bro. Ok, bro. Swit a sa, yo met pitit Site Solèy la deyò nan gwoup la. Bouda chire a, yo mete m deyò nan gwoup la. Tankou chyen. Pandan yo mete m deyò, yo panse yo fin avè m. Epi se lè sa m pral pi fò. Lè sa a, m ap sonje Laplanta ki tande yo mete m deyò, ki te gen pwoblèm pèsonèl li ak Ino alepòk. Li di moun yo, men yo met Matyas deyò nan gwoup WhatsApp la. Epi m pral nan yon entèvyou avèk Marie Lucie Bonhomme, Vision 2000. Se lè sa a m pral nan yon entèvyou mwen menm Ti Djo Zeni. Ki pa t gen anyen avè m alepòk paske Ti Djo m t al nan kanaval li, m pa t gen anyen avèk Ti Djo. Epi, menm kote a, lè m rive, bon m di w, m pa t gen pwoblèm ak Ti Djo, men Izolan m te gentan gen yon ti pwoblèm avè l. Paske m sonje m kwaze Izolan nan yon chòp nan Chavann nan, epi li t ap minimize m oubyen li t ap tcheke sou mwen. Epi m di Izolan m ap byen viv menm jan avè w. Paske Prado m nan pake anfas la. M di misye m ap byen viv menm jan avè w menn. Paske anpil nan nèg yo panse depi w ap fè komedi e kokorat ou ye menn. M di misye m ap byen viv menm jan avè w menn. San konplèks. Epi misye wè machin mwen pake deyò a, Prado 2018 an 2018 tou nèf. Lè l pa Prado a, l se Mercedes la. M gen bagay nan tout kò m. Sa di dèfwa m konn ap sòti yon jou m pa konn ki machin pou m woule. Potko gen politik. Kounye an, lè nèg yo vin mete m deyò nan gwoup la, kot moun ki zanmi m ki te fè Team Matyas yo, de nèg ke m konnen m grandi avèk, nèg yo di m Matyas, met kò w deyò pou nèg yo peye frekansite w. Lè sa Site Solèy kanpe dan. Lè w pran pitit Site Solèy ou fout li deyò nan yon gwoup, ou di Site Solèy menm sa peyi a di l la, l pa ladan l. Ou di Site Solèy menm sa w di Bèlè a, moun Bèlè pa ladan l, moun Lasalin pa ladan l, moun Solino pa ladan l, moun Dèlma 2 pa ladan l. Mete m deyò se met tout geto a deyò. Paske m te inik fòm tèt ki sanble ak sa moun yo ye an. Paske m sot nan kay koule a. M sot lè kote lè dlo ap desann, li desann a tout fatra, li desann a kabrit, kochon. Paske lè dlo a fin lave Petyonvil byen pwòp, se anba l vin fè kay. M sot kote lè yon latrin pou 100 moun. Sa di kominote sa a, ke se moun Bèlè, Dèlma 2, Solino, Raboto, depi m yon kote yo santi yo la tou. Paske depi m di Site Solèy, m di yo tou. Site Solèy se pi gwo bidonvil lan. Tout fè pati de menm bagay la. Kote moun vin pran woulib, lè pwoblèm ap kouri dèyè yo. Paske Site Solèy se vre ou pa ka bare ni solèy ni lapli, men ou ka bare grangou. Nou manje ansanm. Site Solèy, ou pa ka achte yon plat marinad pou manje l pou kont ou, frekan ta frekan. Geto a se yon konbit li ye. Se moun viv ak moun, moun manje ak moun. Se sa k fè w ap wè nou, yon nèg geto pa fouti viv pou kont li. E anpil nèg geto t vin Etazini lan prizon yo vini. Paske yo te viv a moun. Moun geto viv a moun, manje a moun. M pral di w, m konn leve lan geto a, m fè yon semèn pa gen kòb, m pa konn sa. Paske nèg k ap manje marinad la, e menm mwen fouye, m pa mande l pou m fouye l. Nèg k ap bwè byè a, e pran m pran nan men l. On ti boutèy wonm, e masisin fè avè l, nou 12 bouch. Sa vle di, reyalite kote m sòti an fè viv san moun nan se yon prizon. Viv pa gen moun bò kote m se yon prizon. Lan domino an ansanm, pale politik lan ansanm, lan grangou an ansanm, men lè youn ka manje, nou tout manje. Vant nou p ap plen, men kè n ap kontan. Kote m sòti a e konsa l ye. Kounye an, lefètke m vin pran pozisyon, kounye a pèp la di m, Devan, nou pral nan manifestasyon. Men pou mwen menm, yon sèten tan, manifestasyon, se te vòlè, moun sal, gang. E sa lekòl te fè m konnen, e sa opinyon te fè m konnen. Men se lè m pral nan manifestasyon, m wè ti machann pye blanch lan, m wè pwofesè lekòl lan, m wè moun ki nan meri ki gen 40 mwa k pa janm touche a. Tout moun ki nan manifestasyon pa vin di aba. Gen moun ki vin nan manifestasyon, se jis pou yo peye pwofesè, apre sa l ap ret lakay li. Gen moun ki nan manifestasyon, se 40 mwa meri dwe l wi, li pran lari, li di, si nou sòti, gon chanjman, y a peye nou nan meri an. Gen moun ki nan manifestasyon, e nan CNE y ap travay, yo tankou moun ki nan sòl wi, yo fin yo dwe yo 2 zan. Sa di, tout moun ki nan lari pa vin di aba viv non. Gen anpil moun ki sòti nan lari an paske kay li kraze. Li gen moun li ki nan prizon pa janm jije. Pitit li nan lise, pwofesè pa vini. Li di si m met pye m deyò, ka gen yon boum ki fèt epi l tou bon pou mwen. E pa tout moun ki nan manifestasyon, jan mwen Ayisyen ap di, depi w nan manifestasyon, yo peye w la. M ap gade de moun a pye yo blanch k ap desann yon bidon dlo, k ap fè rezistans avè l, tankou lè blòdè al nan pwogram yon ti boutèy wonm y ap fè woulib pou pwogram fini sou yo wi. Gon ti madanm m ap gad devan m nan, kè m tèlman fè m mal, aprè manifestasyon m rele l pou m peze men l. Paske m konnen l moute mòn Dèlma l pap ka desann tounen menm. E sa fè moun yo konn tèlman grangou lè yo moute pou yo tounen fòk yo kase yon magazen menm. Paske yo te moute ak espwa lan wout la radyo ap di gon bagay ki fèt. Epi y ap desann pou y al gade pitit yo toujou grangou menm jan an. Lè tout moun kalifye tout moun ki nan lari yo kòm moun yo peye. Ou pwouve ankò leta pa gen okenn moun li peye paske tout moun se chomeko, paske si yo tout tap travay, yo tout te gon ti kòb k tap antre, yo pa ta al pran gaz, pran bal nan manifestasyon sou pretèks ke yo peye yo. Si peyi a te ofri yo 1000 goud, politisyen pa tap ofri yo 1000 goud. Lè w di ke tout moun ki nan lari an se pou 1000 goud, e paske leta pa ofri yo 1000 goud. Paske peyi ki gen mizè, gen anpil mwayen ou kreye pou moun viv. Gen magazen kominotè. Paske ban m di w, gen moun ki nan lari a, l soti nan lari a, li di tèt li ka gon boum, ka gon dechou, gen nèg ki soti pou dechoukay tou. Gen vòlè tou ki pran woulib tou pou l fè pikpokèt. Ou konn nan manifestasyon yon nèg gen chenn nan kou w la wi, ki manifestasyon pa l la? Kon l pran chenn nan l ale, manifestasyon l fini. Sa di, lari a te gon pil bagay. Gen nèg ki nan lari an pou y al pran plas yon moun. Nèg la vini nan lari an pou l al pran plas yon moun. Li di depi l pran fè manifestasyon, leta tonbe, l ap jwenn yon plas. Men mwen menm, objektif pa m pou m t al nan manifestasyon an, se pa t sa nèg ap chèche lè yo pral depite a. Prado, m te gentan boule Prado. M sonje m konn vin a Prado m nan Site Solèy, yo panse depite Site Solèy la wi. E pa m nan te pi nèf, pi resan. Ou konn poukisa jodi a m ap fè djòlè? Paske m rann mwen kont lè w pa di sa w ye, moun ba w tout non pote. Ou wè ou menm, ou vini, ou di ou gen kòb, jan w fè tout ènmi sa, e sa m te pè. M di, madanm mwen di konsa, envite emisyon Karayib la k ap montre jan moun ap viv lan lakay ou non, pou yo wè jan w ap viv. M di, o! M sot Site Solèy, kote depi lapli pipi nou inonde, pou m ap montre moun m ap viv nan yon kay kote chanm mwen ka jwe teren, m ka jwe ti kan wi, 6 jwè, 6 jwè wi. M pa di sa. On sèl kou m tonbe nan mouvman, m gentan pran kòb. Mwen, mwen pral ba w anekdòt. M rive Kiba, brother. Madanm mwen ban m 20 000 dola ameriken m al nan klèb, wi. M ap di sa la, l ka ap tande. 20 000 dola ameriken pou m al nan klèb. On ayisyèn? On ayisyèn? On ayisyèn. Ou konnen Kiba, kòb la anpil pwisans. Menm kan Kiba se se ou se, kòb touris yo sèvi a, e pa kòb moun k ap viv Kiba yo sèvi. A, ou konnen m gen enfòmasyon. Fò m klè a moun yo. Yes, yes. Fò moun yo konnen sa m ap di a m konnen. Yes. M t ap viv byen. So, moun Kiba yo, se ak pèso yo sèvi? Pèso, touris yo menm se ou se. Se ou se ak yon ti kòb anplis ameriken an. Matyas, fò w konnen ke m vwayaje anpil tou. Lè w di CUC a, mwen, si m pa di moun yo pèso a, moun yo ap konnen se sèl ou menm ki konn Kiba. Sa vle di, jan m sot ba, m t ap viv byen. Lè m vin met chapo politik sou tèt mwen, madanm mwen di m non. Premye moun ki ofri m kòb pou m pa fè politik e madanm mwen. L ofri m 200 000 dola. Ou konn poukisa l ofri m li? On lè m pral nan manifestasyon, li di m konsa, An, ou pa riske vi w pou pèp sa a. Apre sa, menm pèp sa a pral sòti pou manje w pou menm pwoblèm yo ankò. M di konsa, pitit mwen ki nan peyi an ap bezwen inivèsite demen. Si m pa kanpe jodi an, pitit mwen pral oblije kanpe demen e l ap mande kote papa l te ye ki fè l pa t kanpe deja. Kounye a, manzè di m, E sa k fè w al goumen an? M di, m p ap kite yon kay pou yo, m p ap kite anyen pou yo. Manzè di m, l ap ban m yon kòb pou m pa al nan mouvman. Jou sa a, m pa dòmi lakay mwen non. Ou konn poukisa? M twouve madanm mwen pran m pou pwostitye, pou li pran m pou bouzen. E kòmsi yon moun kanpe, paske anpil zanmi m rakonte sa, yo di m, Atougang te la. Anpil zanmi m rakonte sa, yo di m, ou te dwe pran kòb la. M di, bon, m di nou bagay. Ou wè lè w gen diyite, ou pa sote sou tout vye opòtinite. Gen de bagay ki pral rive w. Si m te di madanm mwen m ap goumen pou chanjman peyi, li ban m on kòb epi m sispann goumen. E l se on moun ki gen kòb pase m, e si woulib kòb li m ye. Li pral pran m, si yo kidnape l demen, se mwen. Paske si m ka kite on lit ke m moutre m te renmen, sou pretèks ke l ap ban m on kòb pou chanje vi m sèlman, l ap pwouve m tou ke si l tande yo kidnape m, li p ap ban on goud, e si yo ta kidnape l tou, l ap panse se mwen ki fè sa. Paske m konn kote m sòti menm. Lè w sòti Tè Solèy ou pran on fanm ki gen kòb. Basès. Men m di w gen moun akote sa ki di enbesil, e gade gade eta w kounye a. M di yo frè m, ou ka ba, ou ka atè plat, ou ka pa ka manje ak diyite w nan moun do w. Diyite w, ou pa pèdi l pou moun ki pa konnen w non. Ou pèdi diyite w pou moun ki konnen w. M ap tou di sa. Ou pa pèdi diyite w pou moun ki pa konnen w. Ou wè moun ki pa konnen w, yo pa konnen w. Ou wè moun ki konnen w, lè w pèdi diyite w pou yo, ou bon pèdi diyite w. Pou manman w, kamarad de klas ou, pou fanmi w, zanmi w, moun ki konnen w byen. Si w pèdi diyite w, ou pèdi diyite w pou yo. Ou te vòlè yon kabrit nan zòn nan, yo te konnen. Men moun k ap pale konsa sou rezo, di sa yo vle. Paske gen anpil moun la k ap tande m, yo fèk ap konnen m. Tiwa, gen anpil moun k ap tande m, yo fèk ap konnen m. Matyas, Matyas, e si Tiwa voye, si Tiwa voye pou ou, fò l ka voye pou mwen tou. Se pa sa m ap fèmen live la. Tiwa voye, se yon nèg ki gen bann. Tiwa voye. Mwen di, Tiwa ap fè anpil moun fè kòb la sou entènèt la, aprann yo kòman pou yo fè kòb. E kounye a Janmsotba, lè kounye a, tande wi, tande m Janmsotba. Yes, yes. Lè kounye a, yo mete m deyò, kounye a, mouvman politik eklate. Kounye a, gon mach k ap fèt, mach atis yo. Se la pawòl sa pral sòti. Pandan gen mach atis yo, mwen menm m se yon nèg ki renmen Fantom anpil. Fantom se yon nèg ki leve diyite m. Jou Fantom leve diyite m nan se jou Tony Mix te imilye m. Tande wi. Di sa w di ankò, di sa w di ankò. Fantom se yon nèg m renmen anpil paske Fantom te leve diyite m. Jou Fantom leve diyite m nan se jou Tony Mix te imilye m. E m ap eksplike w. Yo envite n al jwe nan festival, yon gwo festival ki te konn fèt bò lanmè. Festival Bikini, m sonje. Lè nou rive, lè pou Tony Mix ba nou jwe, li di pil ti dyaz sa, m ap, se pawòl li. Li menm avèk Toto Constant, m sonje non yo jiska, Ben Constant. Yo di konsa, ti dyaz sa yo, lè pou yo gen foli jwe, fò yo deja wè la pa la yo. M te vin jwe kanaval nou. Paske w konnen nou fè bèl kanaval rèd. Men, Matyas, m pa vle nèg yo pè m non, papa, paske n poko menm gen inèdtan la. So, nou prèske a 10 000 moun. Matyas, m deja ap bay pwoblèm sou entènèt la. Kite l mache, kite l mache. Tout geto a la, tout geto a la, kite l mache. Kite l mache. Tout geto a la? Tout geto a la nèt. Men, bèt, bèt pi rèd, bèt pi rèd. W ap tande jan m sot ba? Yes, yes. Lè kounye a, mwen fin pran imilyasyon devan tout moun. Pandan nou sou sèn, Aselwa sou sèn, nèg yo dekonekte mikwo nou. M pa bezwen di w, ou te fè yon foul moun konsa epi yo dekonekte mikwo w, epi m ap desann sèn nan, Fantom ap moute. Fantom di, oh! Komedyen pa m! Li ban m akolad. Frè m, se tankou Jezi k al tann mwen anba eskalye a. Waw! Lejand sa a, kòmsi pandan yon lejand fin imilye m, epi yon lejand pral ban m yon akolad. Fantom. Kounye a, Ti. Men Matyas, a pa e pou ou sèlman misye ap voye? Li genlè pa fò nan voye. Epi, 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 Jhonson Ba, si w ap jere, ou mèt poze. Li ka voye pi gwo bèt sou ou, poze. Epi, pandan Fantom pran m, Fantom di m, atis jan m renmen w, li di m renmen w, manman m renmen w, frè m renmen w, tout fanmi m renmen w. M di Fantom, ou konnen, ou wè lè w malere, oubyen lè w jèn ou gon bagay ou poko posede epòk sa a, gon bagay m potko posede, lè w jwenn yon opòtinite w tou kenbe l. M di Fantom, m gon mizik pou ou wi. Mwen m di, paske li ka ban m nimewo l li pa janm pran apèl la. M di m gon mizik pou ou wi. Ti wa, ti wa pa konn voye. Ti wa pa konn voye. M di ti wa mesye l pa kapab. Love is love, ti wa, love is love. Klike sou Janmsotba dirèkteman. Tak, tak, tape dwèt ou sou li, sou figi l. Epi kounye an, lè m rive Fantom ban m akolad la, mwen di l m gon mizik pou li, li di m voye bit lan mwen a tout pawòl. Men kote m pral travay ak ni Fantom, ni Bedjine, bip m pran peyi a. M te gentan pran peyi an deja, vote mwa kareman, men Fantom nan vin valide m. Paske Fantom nan, se yon bagay, ou wè nan kesyon moun, kè, nan vi m. M kwaze anpil atis ki renmen moun wi. Men apre Fantom. Waw! E je ne pa, si w fè 30 minit bò kot Fantom, w ap reyalize menm sa misye pa fè pou rayi l, ou dwe renmen l. Waw! Bon, s on nèg, s on nèg m te deja renmen men, ou se pa t fè misye pran djab men. M renmen misye anpil. Bon, Fantom se nèg ki kwaze m Sendomeng ki di m, m pa bon piti. W al nan politik, w al swiv pèp, w al sesi. Li fè sa l vle avè m wi paske m renmen l. M renmen misye anpil. Waw. Wap wè m al Sendomeng mwen fè feyton, m al chèche misye, misye vin jwe nan feyton. Waw waw. Monchè kounye an, lè kounye an mwen pran lari m nan mouvman, lè m tande atis yo pral fè mouvman manifestasyon, mwen di pou m al nan manifestasyon fò m konn si Fantom prale. M rele Fantom nan telefòn, m di Fantom, li di m, sa k ap fèt? One phone call, jan w renmen di l la. Li di, m di Fantom, li di m sa k ap fèt? M di Fantom, gon manifestasyon k ap fèt. M pa di w, flè l ap fè. Tiwa sanble gen kòb wi. Sa misye ap voye yo la, se pa sa k rele lyon yo? Non sa e ti m pa renmen sa, nou trankil, nou tout zanmi m nou youn gen pwoblèm a lòt, ann kite sa. Èske w konnen, ey, jan m sot ba, èske w konnen m gon pakèt zanmi ki ènmi? M gon pakèt zanmi ki ènmi. Paske chak moun yo gon jan w ka renmen yo. Ban m kontinye. Kounye a, lè m rele Fantom, Fantom di m li pa prale nan mouvman an, paske l tande, tande, m ap ba w 2 non. Li tande Michel Martelly avèk Isca di l ke Izolan gen 77 milyon goud nan men l. Men pawòl la. Kòman? Di sa ankò, di sa ankò. Ban m redi l, li enpòtan pou m mansyone sa. Blogè yo, chèche byen pou nou koupe byen. Ti w ap lave lè avè m la. Li di konsa, li di m, li tande Michel Martelly di l, oubyen di, Isca di, gen di l gen di, di, ke Izolan gen yon 77 milyon goud nan men l. M pa konn si w konprann non. Yes. Kounye a mwen menm, m te di m pa pral nan mouvman paske nèg sa yo mete m deyò lan gwoup yo a deja. Lè m wè Ayisyen kanpe sou entènèt ap met foto m, foto Izolan, foto Ti Dyo, yo fè m mechanste. Nèg sa yo te fout mwen deyò lan gwoup deja. Kòman n ap asosye m avè yo a? Bon, m bezwen w konprann sa Janmsotba. Nou te nan menm gwoup WhatsApp. Nèg yo mete m deyò pou trèt. Epi kounye a, lè m gade menm rezo a, chak kou yo pale de nèg yo, yo pale de mwen, m twouble. Ou di Izo, Izolan. Non, ou di Izolan, Ti Djo. Wi, Izolan, Ti Djo. Nèg sa yo m te nan yon gwoup, yo mete m deyò. Kounye a, kòman t fè nèg yo ap pede asosye m a nèg yo? Men poukisa nèg yo mete w deyò? Ok, m ap esplike w. Yo mete m deyò paske yo di tout sa k ap di nan gwoup lan, m lage l nan lari. Menm ke l pa t totalman sa. Kòm kisa? Ban m yon egzanp de bagay. Tout pandan nèg yo nan reyinyon an, nèg yo ap negosye a moun yo. M pral esplike w. Lè w di moun yo, ki moun yo? Kiyès ki moun yo? Nèg yo t ap negosye a Jovenel tout pandan reyinyon an. Sa vle di se tankou nèg yo pral fè yon mouvman, epi chak kou Jovenel nan telefòn avè yo, y ap fè machandaj. Bon, ti konprann non sa m di w la. Kounye a, lè m aprann ke nou an kontak a Jovenel, e tankou ou nan palè w ap manje a prezidan, epi w nan yon mouvman Petro Caribe. M pèdi. Chak aprè midi n a prezidan n ap diskite, epi menm nou menm ap di pèp nou pral pran desizyon. Ki desizyon? Men kòman w te fè konnen chak aprè midi nèg yo toujou a prezidan an? Li di sou gwoup la, apèl, apèl. Gen foto deyò, foto ti manje, ti dine, ti dejene, ti soupe. Men foto sa, èske w te ladann? Ou te nan foto sa ou menm? Oh non, monchè, bon m te gentan deyò. Kote, oh gad gwosè ba ou di. Men, ban m di w, kisa w te gentan jwenn sou gwoup la? Nèg yo di y ap negosye a prezidan an, a Jovenel? Men sa m te jwenn sou gwoup la. Mwen jwenn sou gwoup la, nèg yo, se kòmsi se yon bwasaj k ap fèt. Pa t gen solisyon. Se kòmsi w woule m de bò. On pase isit, n a kwaze lòt bò. Se kankou on demagoji. Se kankou nèg la di l pral fè on revolisyon, epi se a menm aktè ki nan kriz la l ap negosye. Bon, ou konprann, non? 100 pou 100. 100 pou 100. Kounye a, kòm mwen wè sa, m kòmanse bougonnen. Kisa m te di? Kisa? Oh! Bon, e pa ti wè non. E pa ti wè m fè pa ba ou non. Yo friz. Paske depi se Ayisyen nou dwe ka chita ansanm. Si w di m ou p ap chita a viv ansanm, ou pral pran ekip blan ki pa ansanm pou vin goumen kont nou ki fèt ansanm. Kounye a, ou pral di m blan pi bon. Blan an kraze peyi an, li kraze richès nou, li vòlè tout sa nou posede, men kounye a ou pral fè blan an pase pou bon devan pwòp Ayisyen parèy ou, menm ke l pa fin bon. M ap reprann ankò pou m di nou. Abit nou chwazi pou abitre vi nou yo. Blan an, li pa vin separe nou, se peyi a l vin separe. Ann sispann goumen ak, pa egzanp, gen de jounalis m ap gade, se pa pwoblèm peyi yo genyen, se pwoblèm yo gen a Babekyou. Paske depi se pwoblèm peyi yo te genyen, chita a Babekyou pa t ap yon pwoblèm. M ka chita a Babekyou, nou jije l aprè. Nou ka chita avè l, nou touye l aprè. Men nou dwe ka chita avè l. Paske, nèg k ap, politisyen k ap pran pòz nou p ap chita a bandi yo, se yo menm menm ki ba nou bandi yo. Politisyen ki di pou nou pa chita a bandi yo, se yo menm ki ba nou bandi yo. E sa k fè m pa bandi, e paske m sanwont. E paske m pa entèlijan k fè m pa k bandi, m ap esplike w poukisa. Paske nèg yo kreye tout wout, se bandi pou m te ye, pou m te met yon bèl tenis. Sa vle di, anpil moun wè pa bandi, e rezistans yo fè a grangou. Men, Matyas, ban m poze w yon kesyon. Èske Izolan te zanmi w anvan? Non, non, Izolan m te fanatik li anvan. Nou t ap travay nan menm estidyo, Riyèl Chavannes. E mwen m ap di w sa tou, pandan m ap di w sa, Izolan pa t depite, li pa t senatè. Sa Izolan fè nan peyi a tou pa gen okenn senatè k fè l. Nan ki sans ou di sa? Sa Izolan, m ap esplike w. M pa, si yon senatè, yon depite, se yon otèl li fè, li gen 4 moun k ap travay ladan l. E otèl la pa fèt pou l fè kòb, se blanchiman l ap fè. Izolan, paryaj pa m, anplwaye plis ke 300, 400, 500 moun. Izolan fè plas piblik. Ou ka gen tout pwoblèm avè l, men Izolan pi enpòtan nan peyi a ke anpil politisyen. Yes. Lè mwen ap asasine, mwen, m pa oblije gen pwoblèm. Paske sa m ap di w, an Ayiti lè moun nan gen pwoblèm avè w nan yon sans, li gen pwoblèm avè w tout kote. Mwen m ka janm sot ba la, m pa fin dakò avè l a 100 pou 100. Fò l dakò ke nou ka pa dakò, men nou dwe dakò sou Ayiti. Yes, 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 yes. Paske Izolan pa t pran menm pozisyon avè w, pa fè Izolan yon dyab. Ok, si Izolan pa t opozisyon, li te PHTK, lè konsa e menm nou menm ki t ap di l manje kòb Petro Caribe a. Ayiti pa t gen anpil pozisyon non, se te swa fèmen dyòl ou, pa pale, oubyen w anfas, oubyen w pou. Jan m sot ba m ba w pozisyon te gen an Ayiti ankò. Talè Matyas, talè. Izo. Ayiti te gen, talè, talè, ban m ba ou l. Non, talè, Izo. Alo? Ou tande m, bro? Telefòn sa pa ka mouche. Telefòn sa pa ka pale fò, non. Non? Ou tande m kounya, bro? Kèt, bon, telefòn sa, spikè a pa mache fò. Spikè a pa mache byen. M sanble m pral fè rele w sou yon lòt telefòn tousuit. Fè youn nan sekirite ou dam nan di gwo telefòn nan. Yes, m ap rele Wi, wi, jan m t ap di w pou Izolan. Pi gwo pwoblèm mwen te gen a Izolan, se paske li te atake m dirèkteman sou cha. Non men, avan sa, ou pa t konnen w te gen pyès pwoblèm a Izolan, poukisa w te kite gwoup Izolan? Non, paske nou te kwaze, nou te pale, m te moutre misye ke m ap viv. M sonje dènye pale. Men èske misye, tande m Mathias, èske Izolan konn ofri w kòb swa pou detwi Ayiti, swa pou al chita ansanm avèk Jovenel, swa pou. Non, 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 bon m di w, pou m sensè se nan studio Izolan m anrejistre premye hit nan kanaval, non, èske premye hit nan kanaval? Non, premye hit mwen ki se Ou fout bèl. Nan studio Izolan. Men, èske w te mande Izolan, èske w te mande Izolan, èske w gen 77 milyon. milyon goud nan men w vre, paske m gen yon mesaj ki vin jwenn mwen ki di m ou gen 77 milyon goud nan men w. Non, sèl kote pou m ta pale a Izolan, e te nan gwoup la Izolan te fè mete m deyò. Izolan di, m ap pran pawòl nan gwoup la pot deyò. Non, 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 tande m, tande m, tande m, tande m. E sa pa sonnen byen nan zòrèy mwen, paske si ou gen, si se envite w te envite Fantom pou l vin nan gwoup la. Non, e pa mwen ki envite Fantom. Tande, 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 tande. Si se envite w te envite Fantom pou Fantom vini nan gwoup Izolan, pou l vin nan gwoup kote ye a. Non. Tande, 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 tande. Se lè sa a, Fantom di w non l pa pral nan gwoup sa a paske Izolan gen 77 mil goud. Yo di l, yo di l, yo di l. Ok, yo di l Izolan gen 77 milyon goud nan men l. Sa vle di, si w te envite Fantom nan moman sa a, se ke ou te gen bon tèm ansanm avèk Izolan, ou te nan gwoup la toujou. Paske yo pa ka mete w deyò. Mwen pa envite Fantom vin nan gwoup. Ban m eklèsi pou ou cheri, chouchou ban m eklèsi pou ou. Ok, ok. Mwen pa t envite Fantom nan gwoup. Mwen mande Fantom èske l pral nan manifestasyon atis yo. Ok, ok. Ebyen kiyès ki te òganize manifestasyon atis yo? Se gwoup WhatsApp la ki te gen Izolan ladan l. Izolan, Bicha, e kiyès ankò? Izolan, Bicha, Tidjo, Kino, yon pakèt non. Mesye Rockfam yo, te genyen patnè klas la, Pipo, te genyen Arly Larivière, te genyen tout etchèmay la. Men Matyas, poukisa, poukisa, malgre ou konn Izolan te gen kòb sa nan men l, ou pa t mande nèg la? Mwen pa konnen l gen kòb la, yo di. Ok, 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 ok. Poukisa malgre yo di, Ok, kòm ou di nèg yo te mete w deyò nan bagay la, malgre sa w al jwenn nèg yo sou cha nèg yo. Poukisa? Mwen pa al jwenn yo sou cha, m eksplike w. Yo fè yon mach a mayo blan, m al an mayo nwa. Paske ou wè lè w nan batay, fòk ou pa janm twò lwen. Mwen di, m prale kanmenm, men m pral a mayo nwa, paske se yon peyi k ap tonbe, moun ap mouri, m pa ka fè yon mach a mayo blan. Lè m rive kounye a, pandan m ap swiv mouvman an, m wè cha nèg yo se kanaval l ap jwe. Moun a ti pantalon 100 fouk, tchatcha. M kanpe devan cha a, m di cha sa p ap bouje. E mizik revolisyon ki pou jwe. Didi a wè l bloke. Tande, Didi a wè l bloke. Mayo nwa w t al avè l la? Mayo nwa w t al avè l la, èske w t al nan yon ide pou al anfas nèg yo menm, paske gon ògèy kèlke pa. Paske si nèg yo mete w deyò nan gwoup la, otomatikman se imilye nèg yo imilye w, nèg yo di ke ou pa konpetan ase, ou di mwens ou pa gen menm vizyon ansanm avè yo, yo pa ka kenbe w nan gwoup yo. So si nèg yo kounye a mete w deyò nan gwoup la, m ka konprann ògèy ou paske w pwisan tou, se Matyas. Èske se ògèy ki di ke ou pral fè yon bagay kontrè ansanm avèk sa nèg yo ap fè a, pou pèp la ka wè anba zèl 4 nèg yo, ou di mwens pou yon rezon ke m pa konnen, ki fè ou menm ou te chwazi ale ansanm avèk yon mayo ki gen yon lòt koulè ladan l? Se yon peyi moun ap mouri, t ap mouri chak jou, menm jan kounye a. Se yon peyi ou leve jodi, Ti Pòl pa la demen. Se yon peyi nan Site Solèy, moun ap mouri pwoblèm dlo, moun ap mouri pwoblèm lopital. Paske anpil moun pa konn sa. Nan Site Solèy gon ekip moun ki mouri e pa bal ki tiye yo. Se grangou, lamizè ki tiye yo. Lè w gon mouvman ou di mayo blan, pandan w di revolisyon, gon bagay ki pa mache. Mwen di w pa ka mande mayo blan kote yon ekip moun ap mouri anndan. Se dèy san dèy pou nou ye. Mwen di mwen menm si m pral obsève. W ap tande wi. Mwen di mwen menm si m pral, si m ap obsève. Talè wi bro, talè wi bro. Izo! Sa gen la frè m? Monchè, nou gen 10 000 moun k ap tande nou live la. So m ta renmen konnen kisa k ap favorab pou ou. Èske ou gen TikTok ou ka moute nan live la? So ou menm Matyas, mwen menm, ou di mwen si ou ta renmen pou ap reponn, pou ap reponn kesyon m ta gen pou m poze w nan apèl WhatsApp la pito. Bon, li la pi fasil wi, si w ta poze m kesyon nan apèl WhatsApp paske Kote m ye a la e TikTok la ap mal pou l pase. Ok. Enben, m ap fin kite Matyas eksplike m byen, ou mèt rete. Bon, se live m ye sou TikTok mwen an, si ou ta vle gade live la tou, m t ap konseye w al gade l, paske gen kesyon m pral poze w. Se sou live la m ap fè ansanm avèk Matyas la la. So, m ta konseye w al gade live la sou TikTok, epi lè sa mwen menm, lè m prè, m ap rele w pou pèp la kapab tande egzakteman kesyon m pral poze w yo. Pa gen pwoblèm. Ok frè m, love is love. Ok Matyas, ann kontinye cheri. Matyas, Matyas, m pa vle w entimide tou paske m rele Oh non! Izolan, pou si w gen bagay pou ke. pèp la ta sipoze konnen, pèp la dwe konnen, Non, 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 epi pou kache l pou sa. Ou wè nèg geto, gon reyalite nou konnen. Nèg geto. Nèg geto pa ipokrit. Ok. Se jan l ye l ye. E konsa nou grandi. Ok, ann avanse. Se sa k fè tou m pa fè pawòl sou moun, se verite sou tanbou. Ok. Ki la salye w, so nou ansanm a Mathias la. So, paske se nan moman sa ke nou rive la kounya, pou pèp la ka konnen ki sa k verite a, ki sa k verite a, epi ki kòman tou nou ka met tèt nou ansanm pou nou fè inyon, epi pou sa k ap pase Ayiti a la pou nou ka jwenn yon solisyon ansanm avè l. So, m salye w, Mathias la, m pa konn si nou youn ap salye lòt, m pa konnen ki sa k ap fèt, so, epi pou n jis avanse. Bon, avan tou, m salye w, m salye Mathias, m salye tout moun ki anba live la. E m pa konn jan pou m ta kòmanse, sa m vle di, m konnen gen anpil moun ki te toujou t ap ekri m, ki te di m pa reponn, pa pale, fanmi m, zanmi m, yon pakèt moun t ap di m sa. Ou konprann sa m vle di w? Men fò m di moun yo la, m pa vin la aswè a pou m jistifye anyen. E ni tou m pa vin la pou m fè yon fas a fas, ni avèk Mathias, ni avèk Janmsotba. M just vin la pou m klarifye yon ti bagay ki byen senp epi pou m ale. Ou konprann? So, paske nan moman sa a m ap pale ansanm avè w la, li yon moman difisil pou mwen. Li yon moman difisil pou mwen. Pou mesaj zanmi m ap jwenn, pou mesaj fanmi m ap jwenn, li difisil anpil paske mwen menm yon jou nan vi m, m pa. Ou mute, ou mute Izo, ou mute, ou mute, ou mute. Ou mute. Izo retire tèt ou sou mute. Ou mute, ou mute, ou mute. Izo, retire tèt ou sou mute, retire tèt ou sou mute. M tande w kounya, m tande w. Non, men kisa w vle di se sa sèlman w t ap di? So, paske, Izo, moun, zanmi w yo k ap di w ke pa reponn nan, fanmi w k ap di w pa reponn nan, petèt ke anpil moun pa metrize sa k rele kominikasyon an. Lè se moun k ap di sou ou, ou pa janm vini pou w defann tèt ou, sitou nan yon nasyon tankou nasyon ayisyen, sitou nan yon pèp tankou pèp ayisyen, m panse ke se plis domaj sa ap fè ansanm avè w. Bon, bon avanse yon ti, bon vot sa avanse moun, ou pa dwe moun eksplikasyon, men a la fen. Yes, yes. Ok. Premye bagay ki gen, mwen menm, sa k fè m pa janm vle pale, ou toujou ap kouri dèyè m pou sa. Lè w defann tèt ou, se lè w fè yon bagay. Lè w pa konnen ou fè anyen, m pa wè ki rapò pou defann tèt ou. Mwen, m ap klè. Mwen pa konn, mwen, Matyas, e pa yon moun mwen sote sou Matyas. E m te studio nan riyèl Chavann, te gen yon patnè ki rele Makenro, ki te konn fè videyo pou mwen. Matyas te konn travay ansanm a misye. E travay yo konn fèt nan studio m nan lè nèg y ap fè aktivite kwomaki. Sa pa janm rive ke mwen menm avèk Matyas nou konn vrèman gon yon dyalòg kòmsi nou konn rankontre n ap bay blag men nou konn wè nen salye lòt. M konn Matyas kòm yon komedyen, konprann bagay konsa. So, mwen menm m pa konnen Matyas te konn nan aktivite politik. Sa m pa t janm konn kwaze a Matyas nan aktivite sa yo. E m panse se lè te gen mouvman manifestasyon kote tout popilasyon t ap mande pou atis yo, fòk atis yo pran lari, se lè sa mwen vin rankontre a Matyas. Ni tou m pa rankontre a Matyas, m pa rankontre a Matyas nan mouvman non, paske m pa t janm fè mouvman avèk Matyas. Sa di m te gen mouvman nou t ap fè avèk atis sou bò pa n, Matyas te gen mouvman l ap fè sou bò pa l. E m kwè Matyas te gen mouvman prèske avèk nèg blagè yo, nèg komedyen yo, eskize. E te gen lòt moun ladan l avèk Matyas. Men mwen menm, rankont pa m avèk lòt atis yo, menm yon fwa anvan mas, m pa t janm rankontre avèk Matyas. Oke? Rankont mwen vin fè a Matyas nan mouvman mas la, se sou lè nou sou pakou, lè cha yo, lè n mete cha deyò, premye dimanch lan. Ok? M pa konn diskite politikman avèk Matyas. Men sèl sa m konnen, mwen a Matyas nou t ap fè menm lit. Nou t ap goumen pou menm koz. E m panse mwen a Matyas nou te sòti nan menm klas, ki se klas defavorize a nou t ap goumen pou li. Jodi a se sa Ayisyen fè, se divize moun. E m trè sezi pou konesans Matyas li asepte antre ladan l. E jouk m ap pale la, pa t gen moun ki ka fè m divize avèk Matyas. Ok? Matyas gen dwa te gen yon ekip moun li t ap goumen avè l ki desi l nan batay la. Ki diferan mwen menm, ke m pa t ap goumen avèk moun. Mwen t ap goumen avèk konviksyon pa m, se mwen ki te kreye pwòp goumen pa m. Se mwen ki t al pale a de seri de nèg nan atis ki pi close avè m, mwen di yo men popilasyon ap mande pou nou, nou pa ka kanpe gade, ann pran lari an. Gen kote m pa fin bay Matyas tò, mwen menm nan lit mwen te ye a tou, avèk atis mwen t ap fè lit yo, genyen se kouri yo t ap kouri yo vin antre anba m. Paske lè popilasyon te mande anraje, depi yon moun ou pa t kanpe pou goumen kont Jovenel lè sa, nan lari a ou te prèske pran bwa kale. Gen atis ki te nan mouvman jovenelis, PHTK, men yo santi lari a danje pou yo, pandan mouvman sa lanse a, yo fofile kò yo. Mwen menm, se sa k fè lè yon moun di m poukisa m pa reponn Matyas ki di mwen gen 77 milyon goud nan men m, Matyas pa janm di l gen prèv ke Izolan gen 77 milyon goud nan men l. Matyas di, Fantom rele l li di l Izolan gen 77 milyon goud nan men l. Yo di l, yo di l, yo di l. Non, yo, kounye a se Fantom ki di yo di l. Men ou lè m te tande voice pa w la, li di ou di se Fantom ki rele w ki di Izolan gen 77 milyon goud nan men l. Tande Matyas frè m, jan sistèm sa ye. Alepòk 77 milyon goud, li te vo 1 milyon dola ameriken. Si m al bay nou menm 1 milyon dola ameriken, mwen menm pèsonèl, pou m fè yon manifestasyon pou m voye Jovenel ale, 1 milyon dola ameriken, wi. 77 milyon goud, se pa yon bagay ou ka met nan yon bwat katon pote non. Izolan, m ap redi l ankò, non, non, kounye a fòm ou live, tande, E pa ou menm non, e pa ou menm, tande, non, m ap eksplike w, fòm ou live. Lè m rele Fantom, mwen mande Fantom èske l pral nan mouvman an. Li di m Michel Martelly avèk Isca ki mouri nan Site Solèy di l ke ou gen 77 milyon goud nan men w. Kounye a, mwen menm ki te panse Fantom tout atis t ap nan mouvman, e poutèt sa m te bay Fantom kòl la. Lè Fantom di m sa, kounye a m al reflechi. M di si yon bagay konsa ta fèt vre, nenpòt moun k al nan mouvman an jan nou fè l lan pral pase pou moun ki gen kòb lan menm. Klè. E sa k fè jiskaprezan, malgre mwen menm avè w afwonte sou chan w la, moun yo toujou asosye ke nou te gon kòb nou separe nan mouvman an. Non, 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 non men pa bliye, se la m pral rive, diskisyon mwen avè w sou cha a, Moun yo pa, moun yo ap mete bay lajan ladan l, pa t gen rapò lajan. Ou te fache avèk lòt ekip ou, paske mwen t ap fè yon mouvman, se tankou yon kanaval, li te twò pasifik. Kareman. Nou di, ou di, pasifik, ou di m pasifik p ap mennen anyen. Fòk nou sakaje beton an pou nou fè l. Mwen, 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 E pa t sa chema. Mwen di w mizik. Tande, tande. Lè m di w sakaje a. Mwen di w mizik k ap jwe yo. Mizik k ap jwe yo pa sansiblize moun. Se mizik revolisyon ki pou jwe. Nèg ap jwe kanaval, moun avèk ti tchatcha nan men yo, pantalon san koup. La, la ankò Matyas m pa gen pwoblèm avè w ladan l. Mwen menm m gen dwa pran l mal paske nèg ki t avè w yo, gen nèg ki t avè w e pa t sa yo te janm di m mwen menm. Yo di m, sa pa manifestasyon n ap fè la, paske fòk nou kraze Dèlma. E sa k fè gen youn nan nèg yo m te reponn li, pa t ou menm non. Tande, tande, tande. E sa k fè gen youn nan nèg yo m te reponn li, mwen di l, kòman m pral kraze Dèlma, m pral di boule kawotchou. Ou wè pastè Pas ki fè diskisyon, ki site non m nan bagay Jovenel an blag. Lè l te vin nan mach la devan Rèks, m premye nèg ki pouse l k ap boule kawotchou devan Rèks a ekip li k vle boule kawotchou, m pa dakò wi frè m. Paske mwen menm mwen te vle fè yon mouvman pasifik pou m ka mennen plis moun, pou tout moun ka degaje fristrasyon yo. Paske otomatik ou fè yon manifestasyon, ou nan boule kawotchou, ou nan bare lari, gen moun ki p ap patisipe ladan l, ki p ap degaje fristrasyon yo. Men malerezman frè m, n ap viv nan yon mitan yon popilasyon, anpil nan yo, se sa yo fè. Yo mete w devan, apre sa pou yo gade w, pou yo ri w. Mwen menm, m ap toujou rete a fèm konviksyon m, pa t gen moun ki mete m devan. M pa t gen moun mwen te travay pou yo. M pa t gen yon sektè nan sektè prive a m te gen yon mo avè l ki te ban m afè lajan pou m fè manifestasyon. E si yon moun gen prèv sa, li mèt vin avè l. E depi l vin avè l, mwen menm, mwen konn sa m ap fè a tèt mwen. Pou nou avanse. Izolan, m ap fè yon mansyon, m ap fè yon mosyon pou m di w. Ke se ou menm, ke se Ti Dieu Zeni, se 2 moun aprè mouvman politik yo ki pa lan, nou pa kwaze non, menm si aprè ki pa lan tenten menm avè m. Dayè ou gen alye w ki repwoche m de sa k pase yo. Menm kan aprè misye vin alèz avè m. Non, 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 m pa dakò. Tande, m pa dakò sa w di aprè. Ou konn sa fè m pa dakò sa w di an? Aprè diskisyon mwen avè w fè sou cha, e nou rankontre nan aswè nou chita, Nou diskite sa, tout bagay fini. Wi, mwen di l. Mwen di l, mwen di l, wi. Si m di w m pa di l, e manti, paske petèt ou pa t ap swiv nan kòmansman, mwen di, nou rankontre, nou pale. Men, sa pa anpeche ke mwen ret menm kote m te rete a, ou ret distans kote w rete a. E gen yon pakèt nèg ki alye avè w ki pa vle wè m. E pa vle wè m nan, sinonim, ou konnen, si tout moun, pa egzanp, mwen pa gen moun ki gen pwoblèm pèsonèl avè w, nou t ap fè yon batay, nou gen yon kote nou te kwaze, nou te fè altèkasyon, kèlkepa, nou rankontre, nou pale, men gen yon pakèt moun ki alye w ki toujou pa vle wè m. Non, sa alye m, non, li gen dwa alye m, li pa vle wè m, m pa konn sa k gen nan sa. Mwen menm konsa tou gen alye k pa vle wè m. Apre match la, m te fin jwe pou, m al jwe 31 desanm nan Simon Pele, m pran anpil dandi. Se pou ou m te pran l. Men èske m pral moute sou lèzòt pou m di, èske moun sa yo te ban m dandi e ki te nan Simon an e pou te Matyas ki voye yo ban m dandi? Di non. Mwen nan yon diskisyon avè w, zanmi w gen dwa fache li mal pran l. Zanmi m gen dwa fache li mal pran l. Men menm m pa konn gen yon goud nan men m. Non, se mwen te rele Fantom. Se mwen te rele Fantom. Si Fantom di sa, m pa ka repwoche Matyas. M ap tann Fantom moute sou entènèt pou li di, m pa t janm di Matyas sa, oubyen m te di Matyas sa, men poukisa m te di Matyas sa. Talè, talè, talè. Fantom. E lè sa m t ap di Fantom. Talè, m gen Fantom la. Talè, m gen Fantom la. So, e Fantom. Mwen gen Matyas ki la, mwen gen Izolan ki la, m pa konn si w vle monte nan live la. Tande m cheri, tande m, tande m. Talè, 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 talè Fantom, talè, talè Fantom. M ta renmen konnen, èske w vle monte nan live la ou dimwens ou vle pale sou WhatsApp pito? A men, monte sou live la, monte sou live mwen an. Non men sa m di w cheri, m pa konn, ou konnen fò m. Se pou kòb. M pa janm konnen m pa nan Matyas, paske masisi. Matyas pati la pou masisi. Li pran bay, kòman yo rele bagay ki gen, bagay, kòman yo rele bagay sa? Bay dwòg, bay bagay. Matyas pa ka fin pale avè m. Gyèt manman Matyas monchè. Non tande m, tande m, Fantom, Fantom. Èske w pa janm di Matyas. M kite live la. Matyas sorry, anpil love mesye. M renmen nou anpil. Non, Izo, Izo, talè, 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 Izo poko ale. Non, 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 non. Izo, pa fè sa. Izo, Izo, tande m, tande m. Tande, Josba, Josba. Wè men menm, m respekte tout moun. Tande, m voye foto m ale, m voye foto m ale, m voye foto m ale. Ok, tande, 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 pa fè sa, pa fè sa. Izo, tande m, tande m, tande m, tande m, tande m. Wi. Sa m ta pral poze Fantom nan, se pou ou l ta pral bon. M ta pral mande Fantom. Talè cheri, talè, talè, tande, tande, pa gen yon pral poze Fantom k ap bon pou mwen. Tande. Tande m cheri, tande m, tande m. Tande m, Izo. Fantom se nèg ki onèt. M ta pral mande Fantom, èske l te di Matyas. E mwen k pou di w si Fantom onèt, se mwen k leve a Fantom, mwen k konn Fantom. Ou pa ka di m Fantom onèt. M ap di w kiyès ki onèt, kiyès ki pa onèt. Sosyete sa pran nan twòp ipokrizi. M ap di w ki moun ki onèt, m ap di w kiyès ki pa onèt. E pa misye di w se Fantom te di l se Iska avèk Mateli k rele l ki di m gen 77 milyon goud nan men m. Ou wè kot batay mwen kòmanse? Ou wè sa k ap rive m jodi a kote yo ye? Li klè menn. Monchè Matyas, si m te gen yon bagay a tout kè, aswè a m retire l. Chapo ba, anpil respè, n ap pale. M ap pran nimewo nan men Janmsotba, m ap pale ansanm avè w. Pa janm kite moun fè w konprann batay ou t ap fè w gen erè ladan l. Ou t ap fè yon bèl batay. Fè nwa a gen dwa long, men l ap jou kanmenm. Gon jou, viktwa ap vin pou nou, anpil moun, li te mèt nan granmoun, gen moun k ap remèsye nou pou batay sa nou te antre ladan l la. Èske 4 milya petwo karibe a e nan men nou l ye? An men, Izo, èske, tande m cheri, tande m, tande m, tande m, Izo. Tande Janmsotba, moun ki di m gen 77 milyon goud nan men m nan, men lè m ta genyen l vre. 4 milyon de, 4 milyon, 4 milya de dola k pèdi nan peyi a, avèk 77 milyon goud, ki pi fò? Non, se pou moutre w, men sa Janmsotba fè nan sosyete a. Mete w anfas, mete w anfas Matyas, mete Fantom la. Pèp la ap konprann ke kiyès, paske Fantom te gentan di m konsa ke li pa t di Matyas sa. Fantom di m sa. Fantom di m ke l pa t janm di Matyas ke Izolan. M pa bay manti. Non men sa, e sa, Matyas, èske w te tande, èske w te tande Fantom di sa? Mwen, si se pou jodi an, m pa tande. Si se pou jodi an, m pa t ap pale de sa, m grandi. Si se pou jodi an. Men nan moman m te di l lan, m pa t ko gen matirite. M pa t ap di Fantom te di m men tèl bagay. E m site non. Mwen site non l, mwen di, Fantom di m pa prale paske Mateli avèk Iska di l ke Izolan gen 77 milyon goud lajan. Men m mande Fantom la, Fantom di ke. Ah, ou wè Fantom pa nan mwayen pou l pale, ou wè l, w ap pale avè l, ou wè. Ou wè m di w se nèg m renmen anpil, m di w, m di w, ou nan mwayen pou l pale. Ah men, Izolan, èske w konprann kounye a kisa pèp ayisyen pè fè a? Men sa pèp ayisyen pè fè a. Non, e pa sa, e pa sa pèp ayisyen pè fè. E pa sa pèp ayisyen pè fè. Jan m sot ba, tande cheri. Pèp ayisyen ipokrit. Pèp ayisyen ipokrit. Pèp ayisyen ipokrit. Tande jan m sot ba. Mwen, m pral ale mwen menm. Gade m pral dichaj, m pral ale. Men m ap di w jan m sot ba. Pèp ayisyen ipokrit. Pèp ayisyen renmen konprann moun ki konprann li. Li mal pou l renmen moun ki renmen l. Li mal pou l respekte moun ki pou respekte l. Depi w respekte Ayisyen, li derespekte w. Epi tout bagay Ayisyen gen konklizyon avèk lajan. Tèlman yo menm yo p ap fè anyen san e pa lajan pou moun. Jan m sot ba, mwen di w, ou mèt rele tout moun ki byen avè m. Depi lè m te kòmanse, a lè, a jouk la mwen gen jounen jodi an, èske moun janm gen pwoblèm a Izolan pou lajan? Èske m janm fè diskisyon avèk moun pou lajan? Èske gon moun nan vil mwen konn mande l, mwen di l mwen gen pwoblèm, pitit mwen pa ka al lekòl, m pa ka peye kay. M se yon nèg m renmen travay. M pito vin la m siye chèz sa pou ou pou peye m, pou m santi m alèz. Tout sa yon moun ap fè m mete men, m pa pretansye. Jouk kounya, a nivo wè m rive a la, pa gen travay m p ap fè. Depi l ap met lajan nan pòch mwen. Men malerezman menn, m ap viv nan yon peyi kote tout efò w fè yo krache sou li. Jodi a gad a kisa yo mete m, y ap pas ki moun y ap mete m. Bon, m p ap ba w manti menn, peyi sa se yon peyi mwen, m resi fèmen paj la sou li. M te di w sa maten an, men m fèmen paj la mwen menm. Brother, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. E paske ou pa t tande, ou pa t kite m fin kite m pale. Ou wè la, pèp la wè ke ou pa t gen 77, ou pa t gen 77 mil milyon ou milyon goud nan men w vre. Ok? Se pou rezon sa dènyèman lè m te nan live la, m di Matyas, men poukisa dat sa ou pa t janm di sa sou entènèt? Son videyo m fèt lontan, se pa kounye an non tou. Ok, ok, ok. Sa vle di, men sa ki. 2018, 2018. Tann mwen Matyas, tann mwen, tann mwen, tann mwen Matyas, Matyas, tann mwen. E tounen yo tounen a vòys la, li te fèt deja. Izo, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Men ki leson pou pèp la pran nan sa a la jodi a. Anpil moun ap fè yo youn rayi lòt. Gade kòman ou di Matyas monchè eskize m tande. Aprè jodi a, m lache w sou kè m, m ap pran nimewo w nan men Janmsotba pou m pale ansanm avè w. Anben, men kisa pèp la fè. Yo dezini moun, yo pa janm ba moun yon chans pou yo chita sou menm tab, pou youn tande lòt, epi lè sa a pou moun yo avanse. Pou youn tande lòt. Janmsotba, ban m fè yon ti entèvansyon. Talè, Janmsotba, tande. Ou mèt kontinye, cheri. Ou wè, jodi an pa sanm, jodi an sanble ak yè. Jodi an sanble ak yè. Lè m tande tout sosyete a leve ap mande pou atis di yon mo, mwen jodi an sanble ak yè. Lè sosyete a t ap mande pou atis di yon mo a, te gentan gen 300 mil moun nan lari chak jou. K ap moute, k ap rele kont Petro Caribe, enjistis, pa ka al lekòl, chomaj, ensekirite. Lè sa m potko nan okenn mouvman politik. Lè tout pèp la te nan lari chak jou ap di aba Jovenel la, m potko nan mouvman politik. Lè peyi a te lòk la potko gen gwoup atis. Vin gen gwoup atis nan moman lòk la. Sa m te pral di w jodi an pou menm bagay atis sa a ke n ap konprese pou vin antre nan lit la. Se sa k pase ak fè atis pi pè vin nan lit sa a. Paske menm pèp k ap di atis la devan, lè bagay la mal pase w ap bliye figi pèp la, pèp pa gen vizaj. Se mwen menm ki gen vizaj. Gen moun mwen konn wè nan manifestasyon, m ap gade sou entènèt k ap joure m wi. Tandike depi m konnen m piti m konnen yo nan batay wi. Poutan se mwen menm jodi a yo di k kraze peyi an wi. Sa vle di, mwen menm nan mouvman fè a, jan m sot ba fò w pridan. M ap di w poukisa. Paske tout mouvman w ap inisye, kote w pran devan, ou pran lidèchip lan, pandan w ap goumen pou sa chanje a, e se pa ou k ap pran desizyon chanjman an, lè l mal pase, e ou y ap di k te kòmanse l. Atis yo di. E kisa vwa yo pral fè? Mwen menm, mwen te sòti kòm atis, m pèdi fanmi m, m gen 5 an m pa wè pitit mwen, m pa konn kote, m gen ti gason. Kòman w pèdi fanmi w lan? Sa sa vle di w pèdi fanmi w lan? Madanm mwen kite m sou 3 mwa. Madanm mwen tèlman pè pou phtk pa fèmen tout magazen l yo, li rele mazora pou l peye mazora 5000 dola ameriken pou mazora di l kite m. Sou 3 mwa Sendomeng. E se madanm mwen t ap peye kay pou mwen Sendomeng. Poukisa pou politik? Lè m gade mwen m ap mouri Sendomeng. Yo ouvè pòt azil politik la mwen m antre. Men fò m di w ke m pèdi tout sa m te posede. Jodi a m pa atis ankò, m se yon anplwaye k ap leve a 4 è di maten pou m fin travay a 8 è di swa. E moun k ap gade m k ap travay yo nan pousyè a, yo di men nèg ki kraze peyi a. Moun k ap gade m k ap travay pou 20 dola lè yo, yo di men nèg ki kraze peyi a. Franchman non, lè moun nan di w sa Mathias, se pou w mande l si 4 milya de dola k pèdi nan peyi a e nan men w li ye. Moun di m se sa m mande l wi. Wi, sensè. Se gras avèk yon nèg ki rele Saül, nèg Lagonav, ki mete m nan travay pano solè la. Sa vle di Mathias, Misye rele Saül, nèg Lagonav. M ale, m Ou pa gen pyès kòb peyi nan men w. Bon, m te gen kòb peyi nan men m epi m ap esplike w li konsa. Izolan, ou pa gen. Janmsotba. Pou te kraze peyi ou di mwen pou te. Janmsotba, di moun yo m te gen kòb nan men m, sa k pou kwè a, l ap rete kwè. Di m pa t genyen, sa k ap rete vle rete kwè a, l ap rete kwè. Se pa janm sa m vle. Tande fò cheri, ou mande pou poze m yon kesyon fò m reponn ou li. Wè epòk nèg moun yo di m gen 17, 77 milyon goud lan, M poko gen kay non Janmsotba nan lwaye m ye wi. Pa ou wè lè m lage foto pèp ayisyen ap fè jalou, m pa di pèp ayisyen, dè fistre ayisyen ap fè bri a. Depi an 2011 m achte tè a, al nan zòn nan w ap tande. E panye baskèt m te fè sou tè a. Ou konn jouk kilè m fè kay sa? Jis an 2022, 2023 la, m antre nan kay la. Chak jou m fon ti bagay, m fon ti bagay, m fon ti bagay, paske m te vle fè kay mwen jan m vle a. M fè kay mwen, m antre ladan l. Moun ap pale de kay nan lanmè, m pa gen kay nan lanmè. Kay m konn ale nan lanmè a e kay fanmi m li ye. M gon kay mwen t ap konstwi nan lanmè. Kay zanmi w, kay zanmi w ou kay fanmi w? Kay fanmi m avèk kay zanmi m konn ale nan lanmè. Gon kay m ap konstwi nan lanmè, m te kòmanse ap konstwi yon kay nan lanmè. Se asosye biznis mwen ki ap ede m konstwi kay la. Kay la pa menm gentan fini, zòn sa pèdi. Pwoblèm Ayisyen genyen nan tèt yo, gon jan w viv, yo wè Mercedes, yo wè bèl kay, yo panse lajan yo panse Janmsotba genyen, yo panse li m genyen. Non monchè Izo, m si w ke w gen plis kòb pase m. Ou gen plis kòb pase m toujou monchè. Non, non, pa fè sa. Pa fè sa. M serye. Lajan moun yo panse m genyen an, m poko genyen l. Se pou li m ap travay pou m genyen l. Tout kòb mwen genyen, Se edikasyon pitit mwen m ap envesti ladan l, paske gon edikasyon m pa t gentan pran, fanmi m pa t gen mwayen pou l ban mwen, yo vle kritike m pou li an, se pa mwen ki pa t vle genyen l. Se mwayen, se fanmi kote m sòti ki pa t gentan pare pou mwen pou li. Jodi a m ap, tande, jodi a m ap envesti l ladan l nan pitit mwen. Bondye ban m chans pou m travay pou m mete pitit mwen nan yon lekòl prive. M ap tann lè l ale, lè l pral nan inivèsite, m pral mete l nan youn nan pi gwo inivèsite ki gen nan mond lan. Se pou sa m ap travay. Men afè moun ap panse, tande, afè moun ap di, mwen gen sesi, mwen gen se lòt bò a, tout moun ap bay tèt yo manti. Men m ap retire l nan tèt yo tou, ke yo panse sa yo vle. Men aswè a, moun ki a bon konsyans, apre fas a fas sa w fin fè la, moun ki a konsyans, moun ki se pa fistre l fistre pou l degaje, pou l jete fistrasyon l, l ap wè verite a pale aswè a, ke m pa t gen 77 milyon goud nan men m. M pa t janm ka kritike Matyas ki te di l, paske Matyas di l se Fantom ki di l. Aswè a, e Matyas di l, Fantom di l, se Isca Site Solèy avèk Mateli ki te di m gen 77 milyon goud nan men m. Fantom rele, li di m, ni mwen menm, ni Matyas, se 2 masisi. E m p janm ka masisi pou yon nèg mwen te grandi avè l, paske si m te masisi, li t ap masisi tou. Ou konprann? Men, non, e verite monchè, bon nou grandi ansanm. Mwen ak Fantom, e pa ke nou manje ansanm, ap dòmi, nou konn dòmi nan menm ti chanm wi. Nou fè, nou konn gen fi ansanm wi mwen ak Fantom. Mwen ak Fantom nou mete rad ansanm wi, mete tenis ansanm, met tout bagay ansanm wi. Jodi a mwen menm pou m ta krache sou Fantom, jamè monchè. Paske mwen m panse ke yo manipile Fantom, m panse Fantom viktim de manipilasyon. Se pa sèl Fantom non yo manipile. Pèp sa menm, li manipile tout moun menm. Se tèt nou ki pou nou an plas pou nou pa kite moun divize nou Men Izo, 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 Mathias di yon bagay ki enpòtan. Li di nou mete l deyò nan gwoup la paske nou t ap negosye ansanm avèk Jovenel. Se plis pou Jovenel ke nou t ap travay pou. Non, m pa nan gwoup la tou non. Sa m ap di w la, m pa nan gwoup non menn. Izolan, Izolan, Kino fè m konnen se paske w fè anpil move san ki fè l mete m deyò nan gwoup la. Non men m pa nan gwoup non Mathias, m pa janm nan gwoup non menn. Men èske w te di Kino, èske w te di Kino mete misye deyò, èske w t ap fè move san vre? Non m pa ka fè move san pou m di m mete Mathias deyò, poukisa m pral fè mete Mathias deyò a? Non, non, reponn, reponn. Bon, m pral ba w verite, m pral di nou yon bagay pou listwa e laverite. Lè m fè reyinyon kay King Kino, pou nou fè mach atis lan. Gen 2 nèg mwen kanpe, lè yo pral siyen, mwen di yo non pa siyen. Gen Atwòs, gen Bicha. Lè nèg sa yo mande m poukisa mwen di yo pa siyen, mwen di nèg yo, tankou Bicha, gad dat w ap travay nan palè. Tankou Atwòs, ou se Jovenel, ou se pitit Jovenel, e w ap travay nan meri Dèlma, sa vle di, tout moun konnen ou mennen yon batay pou Jovenel, wa Jovenel. Atwòs reponn mwen, li ban mwen yon repons ki konvenk mwen. Li di Izolan, wi m se Jovenel, men kot pèp la kanpe, e la m ap kanpe. E sa l te di w? E sa l te di w? E sa l di m. Devan Bondye ak swa de gad, m konnen m pa konn fè manti. Tande, fin tande, fin tande. Bicha menm di m konsa, Jovenel te jwenn li ap travay nan palè. Pa gen kaka konsa. Ou konn ki lè bagay mach la divize? Kisa Bicha di w? Kisa Bicha di w? Bicha di Jovenel te jwenn li ap travay nan palè. Kisa sa vle di? Kisa sa vle di? Se pa djòb Jovenel l ap fè. Jodi a, popilasyon mande pou prezidan ale, y apiye sa. Kounye a, Anpil, anpil verite. Anpil verite. Non, m ap ba w verite. Mwen menm m p ap janm bay manti sou moun paske mwen menm, m pa nèg k ap fin di yon pawòl lè m pral dòmi pou konsyans mwen repwoche m. M poko janm ap fè sa nan vi m. Epi, pou nou avanse, tande. Kote bagay la pral divize, gen Junior Bonè, bon Junior m pran Bondye kòm temwen, Junior Bonè, pandan apre mach la m ap sòti, m te di m Izolan, ban m yon nèg ki gen kòb non la pou m al kraze Tigwav, paske m pral kanpe anfas Timoleon, m pral kanpe anfas Nenel Cassy, bagay konsa. Mwen di Junior, tande, m pa janm fè bagay sa yo non menn, m pa konn kiyès ki gen kòb nan peyi a, kiyès ki pa gen kòb non menn. Ou wè mouvman sa, se mwen ki pot tèt mwen ladan l, sèl moun ki avè m ladan l li rele Youri Chevry. M pa konn si l gen lòt bagay dèyè l, mwen menm sèl misye ki avè m nan mouvman sa. M pa gen moun mwen chita avè l nan mouvman an. Misye ale, n ale. 3 jou apre, gon nèg nan palè k voye foto Junior Bonheur, Atwòs, Bicha, Ricky Juste, avèk pi lòt atis ankò ki te nan mitan nou, nèg yo al nan palè. Men sa k kraze bagay la. M kanpe m di mesye, m wè kounya kisa nèg t ap chache, kòm pèp la te mande anraje pou nou fè mach, pou diskou yo chanje, yo lage nan mouda m, yo di se kanaval nou vin fè, yo di bagay lajan, paske nèg PHTK yo gon machin fò wi sou entènèt ki pou travay byen. Nèg jovelis yo, yo lòk entènèt la wi, yo konn jan pou itilize entènèt la wi. Nèg yo lage yon slogan nan depi jou mach la fini an, se kanaval n ap fè, se lajan k nan men nou, Boulos se si, Boulos se lòt bò, enben Jovenel gèlè rele nèg yo, li tou pran atis sa yo, li mennen lakay yo. Ki nèg yo Izo? Ki nèg Jovenel te rele a? Li pran Atwòs, Atwòs se toujou Jovenel, li pran Atwòs, li rele Bicha, li rele Ricky Juste, li rele, m pa sonje lòt 2 atis, te gen lòt 2 atis. Epi yo voye foto yo, depi lè sa m di mesye wè mwen menm, m p ap fè mouvman ankò paske m vin konprann yon bagay. Mouvman m t ap fè a gen de nèg, se an danje yo te ye, yo vin kache anba m. Kounye a, kòm bagay la van ap vante, van ap vire yon lòt bò, nèg yo ale nan yon lòt bò. I swear to God man, m pa konn anyen ankò man. Foto m wè Ti Joe te ladan an, lòt nèg yo te ladan an, sa vle di Nèg yo pat envite w jou sa pou w al kot chita Jovenel ou di mwen se ou ki te refize? Non, yon sèl fwa m kwaze Jovenel avèk atis. M pa menm fè 5 minit avèk Jovenel paske li mande m yon sèvis, li di m ki pwoblèm m wè peyi a gen la, mwen di l se yon pwoblèm wi, nan Rich Kwadèboukè, timoun yo pa ka manje, yo pa ka sesi, yo pa ka se lòt bò, li voye Christine Coupet ansanm avè m al Kwadèboukè, al gade kisa pou yo fè, bagay la pa fèt. Apre sa, Jovenel pa janm wè avè m, m poko janm chita a prezidan m ap manje, m poko janm chita a prezidan m ap bwè, m poko janm rankontre prezidan avèk atis apre sa. Ak ki atis ke w te rankontre misye e kiyès ki te fè koneksyon sa pou te chita a Jovenel? Non, pa gen atis monchè, tout ekip mwen ekip Jovenel yo ye menn. Tout zanmi m e moun Jovenel monchè. Non, m di w, m di w, ou di se yon sèl fwa ou rankontre a Jovenel. Kiyès ki te fè w rankontre a Jovenel? Palè ki ba nou envitasyon. Non, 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 non. Palè pa ka jis bay envitasyon konsa. E konsa yo fè l. Yo tcheke atis yo, yo di, ou gen randevou nan palè, prezidan ta renmen chita avè w. Yo voye envitasyon bay chak atis. Konsa yo fè l. Atis yo ap envite a, yo voye envite w. Yo chache w, yo gen dwa pran telefòn ou, yo ekri w, yo rele w, yo di w gen envitasyon tèl lè. Konsa sa konn fèt. Pa gen yon moun ki vin chache yon moun pou al rankontre avèk prezidan. Si gen moun ki te konn fè l yon lòt jan, mwen menm lè m rankontre a prezidan an avèk atis yo, se konsa sa te ye. Sa vle di nan tèt ou Izo, ou te panse Matyas son fòkè, Matyas te panse, ou te panse ou pa t ap janm pale a Matyas nan vi w ankò? Non, m pa janm panse Matyas fòkè. Mwen menm m pa t vle padone Matyas paske si w di afè lajan. Paske jan m di w la, mwen a Matyas nou pa janm chita nan yon estrikti politik ansanm. Nou pa janm mennen yon batay ansanm vre. Nou rankontre nan yon wout pandan tout batay t ap fèt pou atis. Ou konprann? Men m konn Matyas lontan, anvan bagay politik, m pa janm wè Matyas nan batay politik. Ou konn sa m vle di w lan? So, se sa k vin rive. E gen nèg Matyas te bò kote yo, l ap fè politik avè yo. Nèg sa yo moute cham nan men m, yo di, sa w vin fè la, kote w te ye dat sa a? E kanaval ou vin fè la a wi. M pa Kadans tande. Non, lè m di w m pa Kadans, m ranje kò m, m pa rale zam sou ou, m pa manyen zam tou. M di w, piga moun panse m gen zam ilegal, m gen 15 an depi m gen zam mwen nòmal. Talè Izo, men èske w te montre misye zam nan, Kadans non ba misye a, pou kisa w ba misye Kadans lan? M pa montre misye zam monchè, mande Matyas, m pa montre Matyas zam monchè. Non men e nèg, tande, e nèg geto m ye. Depi w fè bak, depi w fè bak ou fè mouvman sa, li pa lòt ke se zam. Non, non Matyas, se pa sa w te di. Se pa sa w te di talè a non, ou di Izolan rale zam sou ou. Tout moun konnen video a. Non, jamè, jamè, jamè. Si w ap gad video a, m pa rale zam. M pa yon kadans. Matyas genlè pa t konn nan kanaval lontan nan Pòtoprens. Lè yon nèg ba w yon gagann, nèg a pi gwo nèg pase w. Ou fente l kòmsi ou pral rale yon bagay, pa gen anyen ki pral fèt vre. Se kadans la Matyas. Men poukisa w te fè misye sa Izo? Ki rezon ki te gen dèyè sa? Mwen di nèg yo desann tèt, nèg yo disrespect mwen jan m sot ba, m pa ka gen aktivite cham. Mwen menm m gen cham, nèg yo gen cha pa yo pa lòt bò. Nèg yo moute tèt cha pou yo fè m konnen kanpe mizik lan, e pa kanaval k ap fèt. M tankou yon timoun piti nèg yo pran m. Non, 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 bon mèsi Izo, Izo, bon mèsi trè klè. Se Ti Djo la ki wè m kanpe devan cha. Li di Matyas si w gon bagay w ap di, moute vin pran mikwo. Pandan m prèske fin moute, menm kote yo pa tou di, sa Matyas ap vin chèche sou tèt cha la? Pandan yo pral ban m mikwo. Kounye a m ap di w, m pa konprann sa w ap di a Izo, epi ou te nan mitan ekip moun ou fè bak w ap foure men w. Jodi a m te bon cha, m eksplike w sa. Kadans. Te bon cha sou kote. Men Izo, Izo, Matyas, Matyas, cha pa w la, kiyès ki te ba w cha pa w la? M pa t gen cha pa m monchè, yon cha t sot nan site a. Izo, Izo, cha pa w la ou menm, kote w te jwenn cha pa w la? A mande tout moun Pòtoprens ki ret Pòtoprens, mwen gen cha, mwen gen son, m gen tout bagay nèt. E sa k fè lè moun ap pale m ri, m gen cha pa m. Menm lè moun yo di kote m jwenn kòb sa m te met tout moun sa yo deyò. Lè m t ap fè Youri Chevry, m ap fè kanpay pou Youri Chevry pou m met Youri Chevry majistra Pòtoprens. Poukisa yo pa t mande m kote m jwenn m mete tout moun sa yo deyò? Nan zòn mwen sa, nan zòn mwen. Tande, poko, poko, jan m sot la. Nan zòn mwen jan m sot la. Devan Bondye jan m sot la. Pale Matyas, m ap ba w bay Youri respè a. Matyas ban m, jan m sot la ban m di w sa. Nan zòn mwen soti a jan m sot la pa pe choz. On vrè lidè m ye wi. Mwen renmen tout moun wi, m ede tout moun wi, mwen viv ak tout moun wi. M poko janm derespekte moun, m poko janm tire tiye moun nan vi m, m poko janm goumen avèk nèg ki grandi avè m non menn, m pa janm fè sa non. Ann travèse sou ann travèse sou Akayè, tande ann travèse, foko, ann travèse sou Akayè, menm Akayè ankò, e menm nèg sa ka wi, menm nan zòn mwen se yon lidè m ye wi menn. Talè Izo, talè Izo. Ou di konsa se cha pa w ou gen cha w. Wi. Tankou, nan ki bi ou te fè cha sa a, pou ki, ki sa w te gen cha sa a, ki kote w te jwenn cha sa a? Tande, m gen cha, m gen yon cha. Cha sa soti kamyon li ye. M genyen l depi sou kanpay Youri. Mwen gen son, oke? Se cha m, se son m. E mwen ki mete l nan lari avèk son m. Kounye a moun vin ladan l. Epi, fò m di moun yo sa byen. Lajan pa ta ka mete prèske 1 milyon moun deyò. Lajan pa ka fè travay sa. Si yon prezidan ap byen travay, ou te mèt gen 200 milyon dola ou pa ka mete moun anfas li. Paske l ap byen travay, gon bagay ki delivre. Jodi a mwen menm Izolan m pa t pou Jovenel mouri, m pa konn tiye moun. Men m pa dakò jan moun yo vle pran lanmò Jovenel kòmsi a ou koupab nan lanmò Jovenel. Non, gen de moun k ap di l, yo konn sa y ap di a e manti. Yo just gon fistrasyon. Mwen sèl bagay moun ka repwoche m, ou te patisipe nan voye Jovenel ale. Ou kraze peyi an, e sèl sa moun nan ka di w, men moun nan pa gon prèv pou l vin di chet, ou te gon kòb nan men w, kiyès ki te ba w kòb sa, ki chèk ou te jwenn, kote kòb sa sòti, se voye monte sèlman, epi nou gon lòt pèp li menm, lè l pa renmen w, depi moun ap fè mizik nan malè w, li danse l. Yes. Yes. Ah wè, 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 sa va, wè, ok, Youri Chevry, fò m di sa, pou tout peyi a tande. Lè m fin pran 5 kout kouto Repiblik Dominikèn. Ou kwaze nan yon gwo evènman, menm kan ou pa t byen oblije pale la, paske gen yon lanmò, gen yon moun lopital, gen yon gradyasyon, gen yon kominyon. M panse ke m ap remèsye Janmsotba paske lè m di l m anvi pale, m bezwen pale sou platfòm li an, m pa ta ka rele yon blan. M pa ta ka rele yon blan pou m di blan pou l ban m yon entèvyou. Sa k fè Janmsotba pran apèl mwen, se paske m se yon Ayisyen, li konnen m tou. Li konnen depi m vin pale se de Ayiti n ap pale. E sa k fè lè Janmsotba di l ap pran Izolan an, m pa gen pou m kouri tou. Paske m konnen tou se yon Ayisyen k ap moute. Fòk toujou gon mwayen pou nou rankontre youn lòt. Nou dwe dakò ke nou ka pa dakò. Men nou dwe dakò fò n dakò sou Ayiti. Sa m ap di moun yo se ke solisyon yo p ap fasil. Ap toujou gen lan nou ki p ap dakò. Men fòk gon solisyon k pran kanmenm. Jodi a ke w vle l ou pa, mwen m ka di, m pa gon bandi ki tiye yon moun pèsonèl pou mwen. M pa viktim dirèk. Di pou moun fè dyalòg a bandi, moun nan pral di paske m pa viktim dirèk. Men kounye an, si n ap koute ògèy nou, espri de vanjans nou, pa gen moun k ap vle chita a pèsòn. Nou bezwen yon dyalòg nasyonal. Tout moun dwe pale. Klas peyizan an, agrikiltè yo, pwofesè yo, inivèsitè yo, menm ekolye yo, tout moun, ti machann, gwo machann, moun k ap envèsti nan peyi an, nou tout dwe pale. Nou bezwen yon dyalòg nasyonal paske nou tout renmen peyi an. Bòdè, mwen menm, Matyas, san m pa dekoupe pawòl ou, dyalòg nasyonal sa, m te prè pou m fè l, e, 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 Izo, Izo mete w sou mute, mete w sou mute yon segonn. Mete w sou mute. Mete w sou mute.